pou m, m swete chak moun ki la, petèt ban m yon ti atansyon avèk pati sa. Se pa Danola ki te sou mizik sa. E moun ki chante mizik sa, se te Bedjine. Moun ki chante mizik sa, Fè m damou an, se Bedjine. E mwen gen vèsyon Bedjine nan la, mikse pou sòti. Men lè Bedjine te chante mizik sa, mwen p ap di ke, sa m ap di a li jis yon bagay m ap eksplike. Lè m fè pwojè sa, Bedjine potko eklate, Bedjine potko Bedjine li ye jodi a. E se yon mizik ki petèt gen 4 an, 5 an, depi n te fè l. Men alepòk, se mwen ki te gen limyè sou mwen. M te gen Jòf k ap mennen, m ap jwe nan tout peyi a, m ap jwe tout kote. M te twouve, men kòm mwen te wè Bedjine se yon jèn ki gen talan, m te di, kèt, ou gen anpil talan, m ap fè yon mizik avè w. Lè sa a, Bedjine te petèt yon moun k ap chache soti tèt li. Ou konprann sa m di w lan, k ap chache soti tèt li. Men, lè m vin wè ke li se yon moun ki gen anpil talan, paske li te nan antouraj mwen, ou konprann sa m vle di w lan, m avèk Bedjine chak jou, bon, se te yon zanmi pou mwen. Donk, m di, kèt, ou gen talan anpil, m t ap renmen, m ap fè tout sa m konnen ki depann de mwen pou m mete w sou yon pwojè, m ap pouse l, m fin, bon, lè sa a, Bedjine kontan, li te toujou ap rele m nan telefòn maten, midi e swa, kilè n ap fè mizik la, kilè, bon, li te pi kontan ke mwen.